Bonjou, bonswa YouTube, kòman nou ye? Jodi an m vin nan yon ti videyo trè senp. Kisa m ap fè jodi an, se kòman m prepare yon ti epis. Epis lan ou ka itilize l nan tout sa w ap itilize, vyann, diri, tout sa. So sa m ap itilize jodi an, m ap itilize 3 piman sa yo, ki wouj, vè e jòn. M ap itilize yon ti jenjanm. Ou pa bezwen twòp jenjanm. Sa se epis yo, powon an. M ap itilize yon ti zonyon. Ou ka itilize kenenpòt koulè zonyon ke ou genyen. Sa se lay yo ki gentan kale. Sa se yon ti seleri. M ap itilize ti jiwòf. M ap mete poud lay. Pwav, avèk yon ti sèl, avèk lwil sa m ap itilize. So, tout bagay sa yo gentan fin lave, prepare, sa m bezwen sèlman pou m fè la, se koupe yo, epi m ap montre nou kòman yo soti. Ok, men tout engredyan yo lè yo fin, lè m fin koupe yo, chop yo. M te bliye di nou, n ap bezwen blender oswa m te gen ti piti sa, ti chopper sa, but as you can see, kòm nou ka wè, li t ap twò piti. Sa depan de kantite ou t ap fè a. Kounye a la, sa m ap bezwen fè la, m pral blende bagay yo, epi m ap montre nou kòman yo sòti. Ok. Men epis la. Lè m fin blende. Epi m te mete yon ti Obe, yon ti sa, se prèske piman wouj lan avèk sa ki ba l ti koulè a. M renmen lè yo gen koulè. Ok, men epis lan. Lè l fin fèt, kounye a. Ok. So, epis lan fini kounye a la. M pa mete dlo anyen ladan l. Ou pa bezwen dlo, se lwil. Avèk tout lòt bagay yo ki rann dlo. Sèlman m bezwen mete lwil. Epi ankò, sa k ba l ti koulè. Oh, ou ka mete yon ti paprika ladan l. Men, depi ou mete piman, ou mete jenjanm, tout sa yo pike. Ou pa bezwen tout sa yo, anpil bagay, anpil, anpil, sa depan de sa w mete a. Ok, sa se epis lan. Epis sa ou ka itilize l nan tout sa w ap fè. Nan vyann, lè w ap tranpe vyann, ou tou gen epis ou prepare la. Ok, se konsa m fè yon ti epis prepare. Se sa yo, engredyan sa yo ke m mete ladan. So, m ap mande nou, silvouplè, pa bliye abòne a chanèl lan. Epi envite yon zanmi ou, yon fanmi ou de chanèl la. Sipòte chanèl lan silvouplè. E mèsi ak tout moun ki gentan abòne e tout moun ki pral abòne avèk chanèl lan. Mèsi anpil. Mèsi pou sipò nou. Pa bliye like, share and subscribe. Abòne a chanèl la. Envite yon zanmi, yon fanmi avèk chanèl la. Mèsi, n ap rewè ankò pou yon lòt videyo.